Oh, chéri. Baby. Oh. M pa konprann. Kòman sa? Depi m matant ou te sou Facebook, menm lè ou fè manje ban mwen se ou fè ji ban mwen se depi m matant ou sou Facebook cheri. Men cheri fò m distrè m tou. E pa nan sa pou distrè w. Valè bagay pou ki distrè w, gen ti jwèt boul yo, gen lòt ti jwèt toujou, gen ti jwèt konba, sa ou ka jwe li men Facebook toutan pa bon pou mwen menm. Kòman sa? M pa ka ap soti toutan se vre, m pa lè degaje m, ou chita la sou Facebook toutan. Se bagay pyeje l ye wi. Anben baby map aranje sa. M pa gen pwoblèm. E ou menm tou, kote w te ye depi maten? A cheri talè. Alo? Yo, frè sa k gen la? A m poze la, e m poze m kot madanm mwen la menn. E sa w fè m fè kòlè menn, ou konprann? M ap jere sa. Ou deyò a la? Se sa m konnen. M annik fèk parèt la wi. Ebyen pa gen pwoblèm non kolòn. Ou e kolòn pam nou ye. Ou konnen m pa ka lage nou. Zanmi Chili menm lè konnen se trèt yo ye men m pa ka lage nou. Men m kwè nan nou. Ou konprann? M kwè nan nou. Zanmi m yo wi. Ki zanmi sa yo? De zanmi yo konn vin a cheri ou konnen. Sonje m pale w pou zanmi sa yo? Ah cheri. Mwen menm mwen pa vle jan de zanmi sa yo. Ou konn sa trè byen. Cheri, se zanmi m yo ye. M pa nan bagay cheri ansanm avè w. M pa vle zanmi sa yo epi m fini. Ah bebe tande. Se zanmi m yo ye cheri. Non. Ou konprann? Se zanmi m yo ye. Se de big mwen yo ye, m pa gen lòt moun nan Chili ankò kòmsi kòm zanmi. Pa gen zanmi vrèman? Gen zanmi? Zanmi se mwen, se ou. Wi m konnen sa cheri, men si yo vin kote m pa ka refize yo, e moun yo ye menm jan avè m. Ebyen ok cheri. Kwè nan yo. Ah, e bon big mwen yo ye wi. Ok. Ah cheri, m pa ka kite yo. Fò m al jwenn yo. Se zanmi m yo ye, m pa ka refize yo. Kòman sa? Ah. W ap pale ansanm avè m byen pwòp pou leve w pral jwenn zanmi w yo. Kòman? Mwen, se vre, men se zanmi m yo ye tou. Non, m pa nan bagay sa. Cheri, fò w ban m tan w tou. Zanmi ret zanmi, m pa nan bagay sa mwen menm. Chet. Kòman sa? Ebyen ok cheri, fò m ale paske yo deyò deja, fò m ale. Ok? Ban m ti chans lan. Non. Oswa w ap pran, w ap chwazi zanmi w yo oswa mwen menm. M pa nan bagay sa. Ebyen cheri, yo gentan deyò deja, fò m ale. Ya, fò m ale. An, ou leve w al jwenn zanmi w yo? Kòman sa Ray? Gad on, m pa konprann ou! Ebyen ok. M pa ka kite yo, menm lè madanm mwen ap pale avè m konsa, fò m ale. Paske zanmi m yo ye, madanm mwen ap pale avè m pou 2 minit sèlman. Oh, mesye, nou gentan chita, m bliye fèmen pòt la, mesye. Ah, mwen konnen, wi. E pa tout vòlè te ka antre, m pa konnen tou wi, men. Akoz madanm mwen, men, mwen menm kite la pou kò l depi maten, men. M ap prese. Men wi, men. Pa gen regle, mesye. Ah, pa nou poze, nou pase wè la, men. Poze. Bon, avan m pale, men fò m al lè byè pou nou la, se nèg pa chita la san byè nan, frè. Men si w gen nan frijidè w la, degaje w vin ak. Pa gen pwoblèm. Si w pa gen tou, m al achte. Kay Ray Nekta, nou toujou gen bagay sa yo. Oh, n ap tann. Se twòp fè djòlè wi men. Gen anyen l pa gen nan men l non. Se grenn byè nan frijidè la non. M ap fè l pòv. Si se pou byè, m ap fè l pòv frè. Misye konnen nou. Mesye kenbe sa, kenbe sa nan men. Sa ti tèt pa m nan, kite l la. Yeah, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm papa. Pa gen pwoblèm frè. Ya. Sa l ye papa, sa k gen menm papa, sa k cho, sa k pase menm? Poze menm. Mesye yo konn kòman bagay yo ye deyò a. Bagay yo fre. Nou moute fanm deyò a. E sa m fè pou vi mwen. Ay, m pa konn sa k ap sove m. Pou 2020 an, ki pwojè w pitit? Pitit pwojè m, pitit se lari a, e sou lari a m kanpe mwen menm. M kanpe sou lari a, m pa ka pa jwenn yon o, m ap mache tann dat sa m pa janm ka twouve. Bon mesye, kòman gen kontwòl lari a la? N ap moute fanm? M ba yo deja frè. N ap fè sa n ka fè. Nou pa vin ka moute tout moun monchè. E, pandan n ap pale mesye, tankou lè yon nèg tankou ou yon fanm ki gen mari e ou renmen mesye, sa nou panse, kijan ou ka rive sou li menm? Bon, ban m ba w. Granpapa m ki te yon don nan mwen pou m ba w istwa sa a. Ou wè lè yon fanm gen mari, ke ou ka rive sou li, swiv mari ak fi a, madanm ak fi a, madanm ak mari, konsi si gon ti, yon ti pwoblèm. Ou wè si nèg la pa janm mennen fanm nan nan restoran, toujou bat mennen nan restoran. Shit! M pa janm wè bò sa pran mesye. Nou vin gon dil ansanm, m pa janm wè misye. Kyèt! Kote sa soti nan blòk sa la? Lè sa misye ta vin rive sou mwen wi. Oh shit! Telefòn nan pa sou mwen, m ta rele misye. Fè Fòk misye rive nan blòk mwen la. Talè la, fòk misye vin sou mwen. Ou konprann? Toujou chache konn. Toujou chache, toujou chache defo nèg la genyen an, toujou bat. Ya, espas vid yo bat pou konble yo. Ya. Ou wè lè yon fanm konsa, fanm nan se yon match foutbòl li fè. Se de moun l ap gade. L ap gade mari l la ak nèg deyò a. Lè l gade yo, nèg deyò a pi bon mennen l nan restoran e nèg anndan mari l la pa mennen l. Mari l la pa janm gen tan pou li, ou mennen l nan pisin, gade ou voye ti kòb sou kont a li pou li, men yon sèl bagay, pa pran pa pran fòm toutan voye kòb sou kont a lòt fanm, paske ou konnen bagay sa yo pa bon. Fanm nan depi wè se kòb li wè kòmsi w ap voye, l ap wè se kòb la ke. L ap tou pran pou kliyan. Yon ti kliyan. Men yon sèl bagay m ap di w, freo, avan w rive sou fanm sa, E si l ap pale avè w, m pa konnen. Si l ap pale avè w, jwenn tout defo ke li bezwen. Paske gen fanm nan k ap esplike w. Rive sou li. Epi li menm l ap esplike w, ap di cheri, konprann, men kòman mari m ye, pa janm gen tan pou mwen. Lè sa a, w ap jwenn tout espas li pou antre. Ou konprann mesye? Se metòd sa a fò n aplike l. Yeah, mwen sa w di a, mwen konprann. M panse match yo vre wi baz. Rive sou yon fanm lari baz, m poko kapab non men. Yon fanm lari. M ba w yon prensip fanm lari. Ah, m tande l frè. Ou wè fanm lari a? Pa janm pa la. Ou wè kote gen stad jenn gason an, li toujou pase la. Toutotan li poko jwenn yon moun ke l ap chèche a. Sa w di a. Sa misye di a. Ou wè lè fanm lari ap vin sou ou, ap pase, se yon moun li bezwen la. L ap pase souvan, l ap jwe monte desann, fè pòz. Ah, gade m bliye kle m. Ay, gade m bliye sa pou ki fè l. Mannigèt li konsa. Men kòman pou rive sou fanm lari frè. Pandan l ap pase, ti pitit kanpe m pale. Epi, depi w wè l bon ti jan, li stop. Ban m bon bèt li papa paske. Ou konprann? Ah, ah, bon bagay. Bon, fanm pa m nan, fanm gen la, madanm gen la. Se yon fanm la rete, ke m ranje. Pa gon fanm la ki pa ranje. E se nan sa w ap regle a. Ou wè fanm lari a frè, lè pou rive sou li. Cheri, kòman w ye? Ou anfòm? Depi w wè l reponn ou. Epi w wè l di w, a m anfòm wi. Sa k genyen? Depi w wè l an kòlè, depi w wè fanm nan an kòlè, pa okipe l. Poze l. Eskize wi, bonswa. Bonswa cheri. Men fanm mwen wi. Ou konn nou konnen l deja. M pa ka konprann ou baby. Sa k ap regle la? E byè k ap bwè la, pa vre? Ah baby, ou konnen se kolòn mwen yo ye e m pa ka lage yo. Se zanmi m yo ye. Kot tan pa m nan mwen menm? Ah cheri, tan pa w la la cheri. Écoute moi, m ap tande tout sa w ap di la. M anndan ou pa janm konn si m anndan, pa vre? M ap tande tout sa w ap di la. Ah cheri, tande m. Senpleman m pale w, pa gen zanmi tande. Zanmi se lè w nan bèch on jwaye avè w. Wè lanmou ye boo, yo pa avè w ditou. Cheri, se yo de m gen. Se mwen se ou, m di w sa deja, se mwen k zanmi w. Cheri, ou pa ka konprann mwen cheri. Mwen menm mwen pa dakò bagay sa cheri, epi m fini. Si desizyon pa m nan pa ka asepte oswa nou pa ansanm ankò. Paske mwen menm tèt fè mal ou se mwen. Kouche malad ou se mwen menm. Kòman sa? Tout lasent jounen se bwè byè ansanm avè zanmi. Kòman? M pa konprann ou baby. M vle konprann. Ok cheri, sa ap ranje. Ou pa byen vin montre m gen zanmi la. Ou di m sa deja epi m toujou bay. Ou konprann m gen zanmi la cheri. Pa vin fè m wont la. Lè fini zanmi w yo, lè yo wè m y ap di konsa o madanm ou toujou gen move jan bagay sesi sela. Non mwen menm. Apati de jodi mwen menm, baz sa p ap fèt la. Enpre sa tou. Ok cheri. Ya, m pa gen pwoblèm. So kòm yon fi dwe respekte yon gason, yon gason dwe respekte fi. Epi m fin pale mwen menm. Dakò. Se. Yo. Ah, pa okipe nou. Bagay yo ap jere. Ou konnen. Mwen nan diskisyon avèk cheri. Mwen nan diskisyon avèk frè m. Ou konprann? Ou konprann nèg? Ou konn kòman fi e fi a fèt. Monchè sa w di a, gason chèf papa. Gason chèf. Men mesye, prensip la. Si m pa bwè lè w ka panse se yon bagay men m gen avè w, m pap janm gen avè w paske kolòn pa mouye papa. Respè wi frè, respè, respè mon. Pa bliye sa m di w, yon fanm lari, men kòman pou rive sou li. Bon m pral. Rive sou fi a, pase kon kèk fanm lari nan chili baz, yo tou mache ak bil yo. Depi wè ti valiz la anba bra l, li gen bil kay, li pa janm gen mari. E mwen rele bikini Se bagay, menm li ouvè tèt mwen, akoz madanm mwen son madanm ki gen jalouzi, ki sa fè jalouzi. M pa pè bil. Ou konnen l ap travay, nèg gen ti, nèg gen ti kò la monchè. Ebyen mesye, li pa ka ba yon nèg yo. Madanm mwen konn mwen fè ti fache avè l la paske depi matin deyò. Non m pa prete l, m pa prete l pou sa paske. Mwen dènye kwa papa. Nou pa byen fache. Ou konn kòman madanm mwen ye. Nou pa fache. Madanm mwen chè. Tòg pa plenyen monchè. Ebyen ok. Yeah man. M pa lage. One love. Pa lage m sèlman toujou vini. Madanm mwen konnen m bon ti kote avè l. Ou konnen fanm nan. N ap reyini yon lòt kote frè. Wi, n ap rele w wi. Ebyen ok. N ap rele w pou di frè. One love yon lòt fwa frè. Ah mesye. Nou pa byen fache m di nou. Madanm mwen m fache avè l ou konnen. Jiskilè misye ap parèt la? M espere misye ap vin la kanmenm, kanmenm, kanmenm. Ooh. Koze mò lakay mwen la. On dil cho, fòk mwen fè dil la kanmenm. Ooh. get you. Oh, baz, e m ap chache la, Apollo. Yo, depi aprè, man, nou fin fè bagay la, man, m pa janm wè w ankò, man, sa k cho menm? Yo, frè. Sa menm. Ou dwòl anpil, man. Oh, sa k cho menm? Monchè, man, m poze m la, papa, m trankil. Yo, e ou m ap chache la, Apollo? Ah, monchè, m konnen mwen menm m te di w sa deja, chou pou lari a m ye jwè. Sa gen, pandan sa, pase isi, pase isi, kolòn. A vle di ke men m kwaze a de kanbis deyò a la, men m lote 3 kanbis jwè. 3 kanbis! M lote 3 kanbis, baz. Sa ou di pou n fè a, baz? Wi, pitit, m pa janm ka twouve, genlè nan baz pou m lage m, pitit, pou m ka jwenn yon bagay. Oh, m pa ka konprann mwen menm non. Pou lè pa mwen, cheri. Pou 2020 sa, cheri. Ou wè pwojè pa m pou 2020 an, cheri. Si yon nèg konnen l pa wil, pa kanpe sou wout mwen, cheri. Paske avèk moun wil m ap sèvi sèlman wil. Depi moun nan konnen li pa wil. M ap chache misye, m pa jwenn misye tou. Shit, ou konnen depi e di l m pa nan bagay sa. Ki di l li ye la, bòs mwen? Ya, ou deja konnen men. Moun nan konn ke m pran moun. Sa èske n ap black out ak misye? N ap pran misye. N ap pran misye. A vle di ou konnen depi e bagay sa mwen m toujou aktif. E bòs mwen ye, m pa sipoze trayi w, e bòs mwen ye. Ou deja pa m dò. Ou deja konnen si trayi m sa k ap rive. Non monchè, ou konnen pa gen bagay sa. Mwen ba l je m bay, m pa bay tèt non baz. Pa gen bagay sa la. E bòs mwen ye, on nèg ou vin trayi bòs mwen, m ap fè l on fwa dò, on fwa. Ok kolòn, e sa. Yo men. Pwojè pa m cheri. Se jwenn yon bòs, epitou ki pou mete m chita, k ap vide lajan sou mwen, epitou pou nou marye, fè pitit, tout bèl bagay yo. Men m pa bezwen moun cheri ki pral vin ranse avè m, k ap vin fè radòt ki pa gen anyen nan men yo cheri. Paske 2020, e 2020 l ye. M gen manman m la, m gen pitit mwen la, m gen tèt mwen, tout bagay sa yo sou kont mwen cheri. Fò m jere sa yo, m pa gen rans ankò. 2019 la, e kaka t ap voye, kounye a la w panse 2020 an pral vin gen kaka k pral voye ankò non cheri. Ebyen ti cheri, y ap pran pòz yo se dyaspora, mwen menm avèk sa k nan valiz mwen la, mwen m pa bezwen konn whatever cheri. Sa k parèt la la m ap koupe l. Sa k nan valiz la konsa? Gen bagay sekrè nan valiz la la cheri. Non mwen, wè cheri, ou wè sekrè pa m? Men sekrè m, se de pla men m cheri epitou bouch mwen, e sa k sekrè m cheri. Non cheri, fò devan w gen sekrè tou. Non, non men sekrè a cheri, bon koko cheri, depi koko bon cheri e sa k sekrè a non. Ou pa ka di konsa sèl de pla men w, bouch ou, enben moun nan e nan bouch ou li pral fonksyone, non cheri. Ah ebyen ou poko fò cheri, ou poko bouzen cheri. Non cheri. Ebyen ou poko bouzen cheri, ann mache. Ban m di w, bon, pa mache twò vit non, ban m di w, ou wè nan lavi, ou konn sa k chame yon gason? Se de men w cheri epitou bouch ou. Ou konn fè manje, ou konn lave, ou konn pase, ou chame nèg la nèt cheri, epitou gen bon koko. Depi koko w bon cheri, koko w pap tipe nan lè nèg la ap plimen w cheri, se sa nèt. Ya, wè fanm ake. Pa gen afè maji cheri, maji pa konte nan. Fanm ake cheri pa bay piyay cheri. Cheri depi maji a vante. Non, pa nan fè maji, ki maji sa? Fanm ake nan maji? Ou fou? Ebyen cheri mwen m de pla menm cheri. Bouch mwen koko m cheri paske koko m bon cheri e sa. Cheri mwen menm ake m sòti lè fini mwen m byen fèm. Hey, Shorty, Shorty, Shorty. Ou mèt fon ti tann.